Nou ansanm avèk kiyès? Pedro Benius. Pedro? Benius. Ok. Nou gen Pedro Benius ansanm avèk nou. E kòman eta lespri a ye pa bò kote pa w? Alò, e vu avec la conjoncture de notre pays, e m ap di mantal la, li, kòman m ta di la, li byen fonksyone. Men, konn kòman, tanzantan ap gen ti kouri, nèg pa tèlman fin konsantre twòp, sa di men nèg ap lite. Ok, nèg ap lite. N ap kenbe. Non, kanmenm se yon siy de pozitivite ki genyen bò lakay. Mentnan, Pedro, e antanke yon jèn responsab, bon, m panse ke ou se prezidan NS3. NS3 B? A. NS3 A, ok. Antanke prezidan, kijan ou eseye mete lidèchip ou nan sal sa afen ke ou kapab gen yon bon kondisyon de fonksyònman anndan sal de klas ke ou menm ou afilye? Alò, e pou kesyon lidèchip, lidèchip la avan tou se, kòman m ta di sa, se ansanm de kapasite ou genyen pou gwoupe ansanm de moun pou respekte yon bagay. Ok? Si m nan klas la, m prezidan, m panse devwa m, dwa m, se pou m fè klas la fonksyone byen. Sètadi, m panse se youn nan prezidan ki toujou pase, paske m prezidan depi NS1, NS3, tout klas mwen yo, m byen pase. M santi m fyè dèt prezidan. Ok, sa ki ta vle di ke ou santi ke lidèchip ou a, li respekte, li respekte alò, paske timoun yo, yo koube anba konsèy. Donk, se trè byen, sa montre reyèlman ou se yon moun ki kapab dirije. Mentnan, kijan ou gade klima sekiritè la o nivo de lise a, m pap di pou peyi a non, men o nivo de lise a, paske lè w ap gade pa rapò avèk chak fwa gen twoub yo, gen kouri k ap fèt, men pou lenstan nou retounen lekòl, kijan nou wè klima de sekirite a pa bò lakay pa nou? Alò, pou kesyon sekirite lan, sa, sekirite a depann, bon m ta di sekirite a depann de ou. Paske m pa kwè sou non sal de klas se polisye yo vin, yo oblije vin mete pou sekirize w. Èske w konprann? E m panse tèt ou pou ou, fòk ou fè an sòt ke ou veye sou tèt ou. Ok? Sa vle di ou dwe pran swen de tèt ou. Dabò, mwen menm, m toujou fè an sòt ke m toujou alèz. Sa vle di si m tande kouri, m pa pou m kouri. Sa vle di m gade pou m wè kòm, ki kote bri an fèt, pou m ka mete m alabri. Ok. Donk, sa se ou pale de ou menm pèsonèlman. Yeah. Men kounye a, si gen lòt kòlèg ou k ap kouri, èske ou menm ou pa gen kèk konsèy ke ou te ka pataje ansanm avèk yo pou lè sitiyasyon sa yo prezante, pou ke yo kapab gade 100 fwa yo, pou ke yo pa kouri, pou ke yo pa al viktim, oubyen pou yo pa al pote tèt yo a la boucherie? Alò, je me rappelle, gen yon maksim ki di, ou ka konn kouri, men ou pa konn kache. Se yon fason pou m byen di, pa kouri lòske ou tande yon bri. Paske ou ka kouri epi ou pote tèt ou ale. Sètadi fòk ou byen analize bri an epi pou w ka met tèt ou deyò. Ok, m panse ke egzamen gen pou rive pa twò lontan. E kijan, anba lidèchip ou, donk, ou pral pale pèsonèlman kijan w ap planifye pou kapab sibi egzamen sa. E pou lòt elèv ki anba monopòl ou, sitou ou konnen ke se yon ane espesyal, kijan ke nou konte nou menm kapab fè bòn figi nan egzamen ke nou gen pou sibi nan lè jou a vini? Alò, egzamen an, deja pou mwen menm egzamen an gentan klè. Ok, paske m se yon sakrifikatè, paske m sakrifye tout tan m, sètadi m dedye tout tan m nan kesyon etid mwen. Men pou m jere lidèchip mwen nan klas mwen an, e mwen menm vis prezidan nou, nou toujou òganize gwoup de travay, travay timoun yo yon fason ke pou yo an mezi pou egzamen. Bon, Mesye Pedro, m panse ke nou ase klè e presi pa rapò ak tout sa ke nou sot di yo. Donk, si w ta vle fè yon mesaj pou otorite etatik yo oubyen pou kòlèg ou yo, pou kapab fè bòn figi, se kisa ke l ap ye? Alò, e kòm n ap pale sou ledikasyon, yo a di, e yo di tan vo ledikasyon, tan vo la nasyon, nèspa? Ann pa koube, ok, fòk nou rete fèm, kenbe fèm, rete pozitif, e toujou etidye malgre sitiyasyon peyi a. Pa janm lache. M panse yon jou, peyi a ap bon paske peyi a pa ka ret konsa. E pou Leta, otorite yo? Alò, Bon, politikman, mwen pou kesyon politik la, m pa tèlman fokalize m ladan l, men pou leta peyi a, gen yon pakèt bagay yo ta dwe fè. Ale, sitou nou menm ki nan lise, lise a merite e mande yon pakèt bagay. Se w ap jwenn yon liseyen k ap fè de bèl mwayèn, de bòn nòt, sètadi, ta sipoze ankadre elèv sa yo. Ok? Elèv sa yo pa ta dwe gen difikilte pou yo etidye. Ta dwe vin lekòl la la. M pa di pou yo bay elèv, chak elèv sa yo yon òdinatè pou yo travay. Men, direksyon an ta dwe gen de computer ki la pou timoun yo si yo ta bezwen fè de rechèch, pa egzanp, yo ta dwe mete wifi, sa vle di pou timoun yo ka vanse nan kesyon lekòl la. Donk, nou pral fini, men ou fè yon pwen ki vrèman enpòtan, ki ta vle di, nan lè aktyèl ke nou ye la, lise a ta sipoze gen yon sistèm entènèt pou ki kapab bay timoun yo aksè avèk dè bibliyotèk an liy, se sa? Wi, paske sa k fè m di sa, se paske liseyen, liseyèn, yo gen yon ti kras, kòman m te ka di sa, otodiktatism lakay yo. Sètadi, yo aprann fòme tèt yo. Sètadi, m panse si yo te jwenn teknoloji sa lakay yo, yo t ap vanse plis. Ebyen, bon, tout c'est dit et tout c'est clair. Donk, se te yon plezi pou m te gen w nan mikwo Tizè Magazine. M espere ke se pa dènye fwa. Pa gen pwoblèm, PDG. Mèsi bokou. Bonjou. Bonswa tout moun, se yon plezi pou Tizè Magazine k ap rantre lakay nou. Toujou nan kad travay nou ki se pwopoze des jeunes de valeur, des talents intellectuels et la culture haïtienne. Nou rejwenn nou nan espas lycée Charles Benoît de Lacalle, kote ke, premyèman, nou te gen chans entèvyouve direktè la, pou nou te ka konnen ki jan reyalite a ye, pa bò kote pa li, gade istorisite sou lise a, jiska dat, pou wè kòman lise a ap evolye. Donk, nou ansanm avèk youn nan elèv yo, ki pral di nou kòman reyalite a ye pa bò kote pa li, ki jan l wè lise a ap evolye, e ki konsta ke l fè sou pèfòmans lise a. Donk, se yon plezi pou n gen w nan mikwo Tizè Magazine. Ou se kiyès? Bonjour, non pa m se Junica Saint-Hilaire. M kontan avèk ou pou pale de tout kesyon ou pral poze m. Ok, se yon plezi tou pou m gen w nan mikwo Tizè Magazine. E pandan pasaj nan lise a, kisa w kapab temwanye de lise a? Temwanyaj mwen pou lise a pa anpil, m panse li meyè pami lekòl ki genyen nan Akayè a, koz pèfòmans li yo trè byen. E malgre tout konjonkti peyi a, lise a pèmèt nou kenbe sa y ap ba nou an, pou nou rezève l omwen. M panse se tout sa. Ke w kapab di. Ke m ka di. Ok. Men, pa rapò avèk kriz ensekirite a k ap frape peyi a, sitou nou konnen ke Akayè travèse plizyè moman de boulvès, kòman preparasyon an ye bò kote pa nou, afen ke nou kapab konble atant yo? Sitou lè n ap gade jan peyi a ye, nou boule plizyè mwa ke lekòl pa ka fonksyone. Kijan preparasyon an ye pa bò kote pa w avèk lòt kolèg ou yo pou nou kapab omwen sove ane lekòl sa a? Nòmalman, elèv yo toujou ap plenyen de sa k ap pase a. Genyen k ap di yo fè egzamen dènye semèn mwa jen, genyen k ap di premye semèn. Men, nou panse pou nou menm, si l ta fèt premye semèn mwa jen, li t ap toujou pi bon. Ok. Men preparasyon pa w la, kijan ke l ye? Preparasyon pa m nan, li pa gwo paske, pou m byen di w, tèt mwen anfèt, tankou l kouri kite m. M pa fin konprann. Pa ki mwayen ke l kouri kite w? Paske, nòmalman ou nan yon tan la, ke tout moun pa gen tèt lan. Pa gen tèt lan, se paske detanzantan kouri. Men m panse kanmenm, si ta gen egzamen premye semèn mwa jen, m ap fè tout meyè de mwen menm pou m ka. Kapab bay le meyè de ou menm. Ok. Ou soulve yon pwen ki vrèman enòm. E se pa sèlman ou ki nan sitiyasyon sa, paske nan yon peyi kote ke toujou gen difikilte, toujou gen bal k ap tire, toujou gen twoub sosyopolitik. Donk, sa li vrèman touchan. Men, youn nan bagay k ap solisite, m panse ke jan de etablisman sa yo ta sipoze gen de sikològ ki kapab eseye fè de challenge, fè, kòman m kapab di sa, de terapi sikolojik ansanm avèk nou, afen ke nou kapab prè a pwen pou lè ke y ap difize, y ap fè kou yo, oubyen e moman egzamen ap rive, pou ke lespri a kapab on top. Donk, men m panse ke si tout fwa ke w kapab dekouvri pwen fèb ou, donk ki se kadans oubyen disponibilite lespri w ka adapte avèk sa ke pwofesè ap ba ou, m panse ke ou kapab fè yon efò selon ou menm, afen ke ou kapab rive aprann. Donk, si toutfwa ou ta gen yon mesaj ou ta vle lanse akote de kòlèg ou yo ki ta anvi dekouraje, donk kisa ke l t ap ye? E mesaj pa m, se jèn nou ye, se vre konjonkti peyi a pa bon, se vre pwofesè yo omwen yo kòmanse demisyone. Sa y ap ba nou an, kenbe li, paske se klèman yo menm yo gentan konnen deja. Direktè lan li konnen deja. Se sa y ap ba nou an pou nou mete nan tèt nou, pou nou ka avanse. Paske se li k ap fè nou rive demen. San edikasyon, pa gen pèsonaj. Se tout sa m panse m t ap di jèn parèy mwen. Ok, donk se te yon plezi pou n te gen w nan mikwo nou Saint-Hilaire. M panse ke mesaj yo ase klè e presi. E si toutfwa w ta gen yon mesaj pou otorite edikatif yo, kisa ke l t ap ye? Bon, pou otorite yo, se vre m konnen bagay la ka di pou nou pou n chanje sa, men omwen fè efò. Paske yo toujou di timoun yo se avni peyi an. Nòmalman tou, lè peyi an, paske m swete sa, l ap ranje a, se nou menm n ap gen bezwen. Pa ou menm ki la deja, ki pral fè yon bagay. Men se nou menm ki ap vini an k ap fè yon bagay. Paske sèvo a, se li ki plis. Paske se sa m t ap di avèk otorite. Bon, mèsi anpil. Nou te kontan gen w nan mikwo Dizè Magazine. M espere ke se pa yon dènyè fwa. Je l'espère. Mèsi. Bonjou, bonswa tout moun, se toujou yon plezi pou Tizè Magazine ka rantre lakay ou. Toujou nan kad travay nou ki se pwomote des jeunes de valeur, des talents intellectuels, la culture haïtienne. Donk, jounen jodi a nou rejwenn nou nan lekòl lycée Charles Belair de Lacayès, kote ke depi nan lane 1958, l ap bay timoun yo pen lenstriksyon. Donk, nou akonpanye avèk youn nan prezidan klas LS4 yo, li pral di nou kòman ke l rele epi n a kapab gen chans konnen plis bagay de lise a. Frè m, kòman ke nèg ye, avèk ki santiman ke nou ansanm avèk ou? Nou di bonjou, bonswa a tout moun. Donk sa pral depan de lè ou pral gade videyo an. E pou m reponn ou frè m, n ap di w avèk Jezi nou trè byen. An depi de tou n ap sibsiste. E pou yon kout prezantasyon, non pa mwen se Fenelus Fenelson, donk je suis l'un des présidents du lycée Charles Belair de Lacayes. Donk ou se Venelus? Fenelus Venelson. Fenelus Venelson. Donk nou gen chans gen w nan mikwo Tizè Magazine. Donk pandan pasaj ou nan lise a, kisa ke ou aprann de lise a? Bon. Pandan pasaj nou nan lise a, n ap di ke nou nan lise a depi an setyèm ane, e jodi an nou an LS4, donk nou nan klas dènyè lan. E lise an se yon espas kote ki gen anpil konesans k ap dekoule anfèt. Nou kapab di ke de ti tan nou fè nan lise a, nou aprann anpil. Wè nou aprann anpil, byen ke pafwa konn gen de ti pwoblèm, men an depi de tou, nou mete nou disponib e dispoze, wè nou aprann anpil bagay sou le plan entèlektyèl. Nou kontan aprann sa bò kote pa w, Venelus. Donk, si n ap fè yon retrase pa rapò avèk le tan, sa lise a te reprezante, avèk kounya, kijan w ap wè l? Lise a pwogrese oubyen li regrese? Monchè, an reyalite pou m reponn ou klè, egzijibleman li ta sipoze pwogrese. Men vi avèk sitiyasyon yo, nou p ap pale de regresyon lise a san n pa pale de sitiyasyon k ap travèse peyi a antyèman. Donk, nou nan yon sitiyasyon kote a chak enstan se desann n ap desann. Donk, lè w nan yon ansanm, si ansanm lan jeneral l ap desann, l ap difisil menm pou monte. Sa vle di ke wi pafwa kapab toujou gen de moun ki pa totalman desann, men vi avèk sa lise te reprezante dan le tan, byen pe ap desann. Men sa k pi enpòtan an, jenerasyon jenès la, nou di tèt nou, nou sipoze retounen mete lise an sou menm ray ke li te genyen avan. Ok, si n ap gade nan pase lise a, nou konnen ke lise a, ke sa ye de jeni, ke sa ye de konpetisyon foutbolistik, lise a te toujou reponn prezan. Men, jan ke nou sot ap di la, ke pa rapò avèk kriz ensekirite k ap frape peyi a, sa vin touche lise a pwofondeman. Men, èske w pa panse tou absans challenge sa a, li kontribiye nan regresyon lise a fè fas jounen jodi a? Men byen si, wi, m kapab di absans challenge lan, li kontribye nan regresyon lise an, paske lè ou konnen ou gon anfas, li pouse w fè plis efò. Lè w konnen w gon challenge, gon moun ki anfas ou ki challenge ou, w ap fè plis efò. Men sepandan, li pa jeneral. M pa oblije gen anfas pou m avanse. Ok? Sa vle di ke majè pati an, wi, pafwa l kapab desann, men sepandan, e gen yon fèb rès. Gen yon fèb rès an debi de tou, k ap fè efò, k ap avanse malgre tou. Ok. Donk, nou konnen ke n ap avanse vè egzamen ofisyèl yo. Donk, kijan preparasyon an ye bò kote pa w e bò kote kamarad ou yo? Ok, vwala. E m ap pale nan yon sans spontane, nan yon sans otonòm pou tèt mwen. Anfèt, mwen konn tèt mwen de manyè jeneral. Pou mwen, m kapab di se pa two grav, se pa two mal pou mwen, paske mwen vole o depan de sitiyasyon k ap travèse peyi an. Mwen pase pi wo pase sitiyasyon yo, pandan nou p ap inyore ke se pa tout moun ki gen menm kapasite sa a menm jan avè m. Sa ka rive mwen menm, mwen wè sitiyasyon yo e se kòmsi se yon bagay tè a tè. Wi, pafwa l frape m, men sepandan sa pa pote okenn dekourajman lakay mwen. Pou mwen menm, pou avansman, pou n ap avanse avèk dat egzamen an, pou mwen menm, m santi m ap prepare. M santi m pa bese lè bra, malgre tou, n ap travay, n ap etidye. Sepandan, gen timoun ki dekouraje, m pa kont sa k dekouraje yo. Sa ka rive mwen menm, mwen gen yon panse pozitiv. Se pa paske yo menm yo pa gen panse pozitiv la non, men se paske m gen plis kapasite pou mwen reziste. Sa vle di, sitiyasyon an, jeneralman, li dekouraje n. Sa vle di nou pa kont moun ki pa dekouraje yo, ki dekouraje yo. Pou nou pli klè e pli presi, n ap di ke pou bò kote timoun yo, wi, gen elèv tankou m ki enterese tou, men sepandan, w ap toujou jwenn mas lan, gen enpe nan mas lan ki enpe dekouraje. Ok. Etan ke ou se prezidan youn nan klas tèminal yo, e kanmenm ou se yon lidè. Ben wi. Yon mesaj pou lòt kòlèg ou santi ki anvi deziste yo, ki anvi dekouraje yo, malgre jan sitiyasyon an ye, afen ke yo kapab repran chimen yo, repran baton yo, pou kapab pouswiv wout yo, afen ke yo kapab obteni reyisit yo. Vwala. N ap di espesyalman avèk jenès ayisyèn nan. Nou pa pale de jenès archelloise sèlman, men n ap pale avèk jenès ayisyèn nan. Le fait d'être jeune, c'est d'avoir les facultés d'intellectuelles plus grandes. Poukisa m di sa? Se paske toutotan w jèn, se toutotan w gen kapasite pou aprann plis. Byen ke pafwa w ap toujou gen de sitiyasyon pènisyez, de sitiyasyon movèz ki kapab dekouraje w sou wout lan. Men lè w gen yon destinasyon, w gen yon bagay dèyè tèt ou, gen yon kote w vle rive. Gen yon bagay ou dwe di tèt ou. Ou te ale lekòl. Lè w pral lekòl, kin ou pa konn anyen. Ok, men toutan w ap monte, toutan w ap avanse, w ap kontinye ale lekòl jiskaske ou vin paveni avèk sa yo rele konsyans de ou menm. Ou vin konsyan ke w ap viv, ou vin konsyan. La ou kòmanse ap fè de vizyon, ou kòmanse gen bagay dèyè tèt ou, di w gon kote w vle rive. M vle tout jèn ki pral gade m la, tout jèn k ap tande m la, di tèt ou, dè sizyèm ane, m panse se laj ou kòmanse mature, ou kòmanse di tèt ou, men kisa m vle, men kisa m vle, men kisa m vle. Avan w dekouraje, sonje poukisa w te kòmanse. Wi, pafwa, wi, pafwa, wi, pafwa, sitiyasyon yo vini, ou anvi dekouraje, men di tèt ou, j'avais commencé pour ça. E dezòmè, mwen vle rive malgre tou. E n ap tou fè mesaj sa pase avèk tout moun, tout jèn ki konsène dèke w se Ayisyen. W ap viv yon kriz. Ou nan peryòd yon kriz. Grenn bagay ou dwe di tèt ou, m ap prepare apre kriz mwen. Fè an sòt ke w ap prepare apre kriz ou, lòske kriz lan fini pou w pa regrèt. Paske si pandan peryòd kriz lan ou bese lè bra, imedyatman kriz lan fini w ap regrèt. Jèn Ayisyen m yo souple, pa dekouraje paske ledikasyon se chimen developman pèsonèl, chimen developman jeneral e chimen la reyisit. Se konsa nou wè l. Monchè, prezidan, nou te gen chans gen w nan mikwo Dizan Magazine, donk se yon gran gran plezi pou nou te gen echanj sa ansanm avèk ou. E m panse mesaj yo yo klè afen ke moun k ap gen pou tande yo kapab mete an pratik afen ke yo kapab obteni sa ki rezève pou fwi travay yo. Donk se yon plezi, nou espere ke se pa yon dènye fwa. Dakò, mèsi mon ami, se te yon plezi. Anfòm. Orevwa. Bye. Nou ansanm avèk youn nan elèv ki nan lise Charles Belair de Lakayè. Donk nou vin pase kout siren kapab konnen kijan reyalite a ye pa bò lakay yo. Bonjou, nou ansanm avèk kiyès? Bedjine. Bedjine kiyès? Bedjine Berger. Ok, se yon plezi m gen w nan mikwo Tizè Magazine. Donk, antanke elèv lise a, pandan pasaj ou nan lise a, kisa w kapab temwanye de li? Ok. Daprè mwen menm, jan bagay la ap pase nan lise a, aprè yon okòmansman nou te kapab jwenn pwofesè, men aprè sa k vin ap pase, depi gen korid kounya, nou pa ka jwenn pwofesè ankò. Rezon, pwofesè yo pou tèt pa yo, yo pè pou yo vin travay. Donk, e elèv lise tou, toutotan lise a pa plen, elèv yo poko ap retounen lekòl. Men mwen menm, depi mwen wè elèv ap vini, mwen vin paske si w rete chita lakay ou, w ap tann se lè gen anpil elèv, elèv pwofesè vini pou vin lekòl la, p ap janm gen anpil pwofesè. Men ou menm ou dwe sipoze ale lekòl la, aprè w ap vin jwenn pwofesè. Aprè sa pwofesè a ba ou, akote de sa, kisa ke ou menm ou fè pou kapab konble atant ou? Kisa m fè? Mwen menm, se depi se nòt yo te ban mwen, mwen mwen etidye yo, paske ou pa konn kilè egzamen ap vini. Mwen menm, mwen tou prepare tout bagay sa yo depi alavans. Ok. M panse ke ou kapab gen yon mesaj ke ou vle lanse a lega de pwofesè yo. Petèt paske ou sot di yon bagay la ki vrèman enteresan. Sitou lè si elèv yo pa vin lekòl, pwofesè yo tou kab neglije pou vini. Men si elèv yo vini ak an gran kantite, m panse ke elèv yo ap wè li nesesè pou kapab vini lekòl la, epi pwofesè yo tou ap wè pou kapab bay timoun yo plen de lenstriksyon. Donk, si ta gen mesaj w ap lanse, 1, pou elèv yo ki neglije vin lekòl la, 2, pou pwofesè yo tou ki pa vin travay paske yo wè manke efektif, se kisa ke l t ap ye? Pou mwen menm, sa m te ka di yo, se pa kòmsi chita lakay nou k ap bon, men se pwofite vini an, paske si w rete lakay ou, w ap gade sou peyi a, anyen p ap di w anyen. Paske se vini pou vini dabò, aprè sa w ap wè tout sa w kapab, tout sa w kapab fè pou w kapab vini lekòl la, ni pou elèv yo, ni pou pwofesè yo. Ok. Yon mesaj tou pou otorite yo tou, k ap gen pou tande mesaj sa yo. Donk, pa rapò avèk enterè ke nou menm nou genyen pou nou vini lekòl. Donk, si defwa peyi a ap mal mache sou plan edikatif, pral di tout lòt sektè ap touche. Paske tan vo ledikasyon, se tan vo la nasyon. Donk, a san ledikasyon, pa ka gen peyi. Donk, yon mesaj pou otorite yo k ap gen pou gade e pou swiv mesaj sa yo lanse alega yo menm. Ok, pou leta. Pwofesè k ap travay nan lekòl nasyonal yo, yo menm y ap touche. Elèv yo menm ki p ap vini, pwofesè yo mèt pa vini lekòl, elèv yo mèt pa vin lekòl la, men pwofesè yo menm yo toujou ap touche paske se lekòl leta, leta ap peye yo. Men nou menm, nou dwe gen yon enòm, fò nou fè anpil efò pou nou, elèv yo sitou, pou yo kapab vini lekòl la paske pwofesè yo yo menm. Gen pwofesè k ap soti byen lwen pou yo vin fè kou lise, gen k ap soti Kabarè, gen tou k ap soti Pòtoprens pou yo vini fè kou nan lekòl la. Men, w ap vin, pwofesè sa yo k ap vin fè kou a, se pa a pye yo vini, se lajan yo dwe genyen pou yo kapab vin fè kou a. Fòk yo jwenn lajan. Gen anpil pwofesè ki di yo pa jwenn chèk yo tou. Leta pa peye yo a tan, chèk yo pa rive a tan. Rezon, n t ap mande pou leta kapab peye yo e anplis pou yo kapab vini fè kou. Paske yo ka pa vin fè kou a, men rezon se paske yo pa peye yo ki fè yo pa vin fè kou a. Men se pa okenn lòt bagay ki fè yo pa vin fè kou a. Men leta dwe pran responsabilite l pou l kapab ede pwofesè yo e pwofesè yo tou pou yo kapab ede nou pou yo kapab ba nou sa nou bezwen an. Enben, m panse mesaj yo ase klè e presi. M espere ke otorite ki plase pou sa, otorite etatik yo, ka pran konesans nou, kapab pran difikilte nou yo an koz, afen ke yo kapab ba nou sa ke nou merite etan ke elèv. Ok, se te yon plezi pou nou te konnen pou Tizè Magazine. Se te yon plezi. A la pwochèn. Donk se yon plezi m kap rantre lakay ou. Moun ki nan mikwo a, nou gentan konnen k ap prezante w ribrik sa, se Jean Elizant Duvelcin, PDG pa w la e prezantatè pa w la. Donk nou ansanm avèk youn nan responsab, youn nan, alò, prezidan pwomosyon klas tèminal nan lise Chalbè de Akayè, youn nan pwomosyon yo, alò, youn nan klas ki pati pwomosyon an, m ta di. E nou pral gade kijan reyalite a ye pa bò kote pa yo, kijan preparasyon an ye. Frè m, se yon plezi pou m gen w nan mikwo Tizè Magazine. Kòman reyalite a ye pa bò kote pa nou? Bonjou ou bonswa tout moun, sa tou depan de lè w ap tande m ou ap gade m. Alò, se yon plezi pou n akay, pou n akeyi Tizè Magazine nan lise Charles Bellay de Lacayè. Men yon kout prezantasyon, non pa m se Saint Fleury Ménard Nord, prezidan lise Charles Bellay. Pa bò kote pa nou, nou antanke liseyen, nou sipè motive pou egzamen bakaloreya a. Se vre, fas avèk konjonkti peyi ap afwonte, li te kapab dekouraje nou pou nou menm nou pa mete an plas tout kapasite nou antanke liseyen e nou konnen sa lise reprezante. Pou n ale plis de motivasyon sa kòman ke nou travay pou n kapab motive. Nou konnen Akayè ap fè fas yon ensekirite. Pou nou menm nou rezoud sa, oubyen pou n mete moral nou omo fiks, nou mete edikasyon a lonè. Nou panse nan yon peyi, li pa kapab devlope san edikasyon. E kèlkeswa sitiyasyon peyi ap afwonte, li pa kapab jwenn solisyon san edikasyon. E nou menm, nou jije bò kote pa nou ensekirite a, se yon movèz jesyon ki fèt nan gouvènman an. E paske nou anfas de demagòg letre, e nou menm meyè fason pou n kapab sòti latèt wot, se metrize tout sa ke nou genyen pou nou metrize e pou n kapab ogmante nivo entèlektyèl nou. Bò kote pa nou, nou sipè motive pou egzamen bakaloreya. Se trè byen. Donk, se yon siy de pozitivite lè ke w di ke bò kote pa nou, nou sipè motive. Donk, nou konnen gen plizyè kòlèg menm jan ansanm avèk ou ki pral nan egzamen an, men ki vrèman pèdi fil motivasyon. Donk, antanke yon lidè nan lise Charles Belair de Lacayè, m panse ke ou gen yon mesaj trè klè ou ta sipoze lanse alega de lòt jèn sa yo ki sanble w yo, ki pral nan egzamen menm jan ansanm avèk ou yo, e pou kapab mete yo dans le bain, pou kapab al pase, al sibi egzamen sa an tout kyetid. Donk, si w ta gen yon mesaj, se kisa ke l t ap ye pou kòlèg ou yo? Alò, pou kòlèg mwen yo, tout elèv ki pral nan egzamen bakaloreya yo, mesaj pa m, se ke pa teni kont de konjonkti peyi a, men teni kont ou menm, kisa w pral fè nan ane k ap vini pou rezoud pwoblèm sa, pou l pa koze ankò. Dabò, mwen vle ke w mete edikasyon a lonè. Okontrè, kòmanse travay davantaj. Menm si ke yo pa gen pwofesè, men yo menm yo kapab travay avèk tèt yo. Dabò, se sa ke nou fè pa bò kote pa nou. Nou pa jis ap tann ke pwofesè yo vin travay, men nou menm nou fòme de gwoup de ratrapaj. Paske nou kwè ke depi w gen volonte, menm ou menm ou kapab fòme tèt ou. M panse ke mesaj pa m nan, se ke yo dwe fòme tèt yo, fè rechèch, e yo menm nan ane k ap vini yo, pou yo kapab goumen fas avèk demagòg letre sa yo, paske se yon sèl fason nou kapab kontrekare yo, oubyen pou vin avèk yon rezolisyon, se ke ledikasyon. Ebyen frè m, m panse mesaj ou yo ase klè e presi, e m panse otorite etatik yo ap pran sa an chaj, e a fòs ke jan de mesaj sa yo ap sonnen nan zòrèy yo o fur e a mezi, m panse ke konsyans yo va kapab touche, epi yo kapab mete a disponibilite nou menm ki se dè elèv oubyen ki se avni peyi a, e ban nou chans pou nou kapab bay sa ke nou gen kòm savwa, kòm konesans pou kapab itil peyi nou. Frè m, se te yon plezi pou m te gen w nan mikwo Tizè Magazine. M espere ke se pa yon dènye fwa. E deja n ap di w mèsi paske w te chwazi prete nou. Alò, mèsi tou. Bon travay. Mèsi bokou. Dakò.